Nan jou selebrasyon 219 lane endepandans Ayiti a, Ayisyèn Amerikèn Marie Paul Woodson, reprezantant Florid nan Chanm nan pou Distrik 101 an, te òganize premye janvye 2023 a yon aktivite kote Ayisyen ak etranje te chita ansanm ap bwè soup joumou, tande istwa Ayiti, danse konpa e pran plezi nan kilti ayisyen an. Marie Woodson te ouvè fèt la ak pawòl sa yo. Nou te pran endepandans nou nan lane 1804, e nou se premye nasyon nwa endepandan. Premye nasyon ki te pran endepandans yo an kòm nwa, se nou menm Ayisyen. Tout moun ki pa pale kreyòl, nou tout gen pou nou sipòte m jodi a, paske se jou endepandans ayisyen an. Jou sa a, se pou mwen ak pèp ayisyen mwen an. Marjorie Sheba, Ayisyèn Amerikèn sa a, te bay yon ti istwa sou soup joumou an. Subscribe, abòne avèk chanèl la. Soup la te yon senbòl estati ak vijilans. Epi lè yo te entèdi Afriken esklav yo konsome li, Fransè yo te kapab revandike siperyorite yo, te defye limanite Afriken nwa yo, defann sipremasi blan yo, epi fè vyolans kolonyal. Se te prèske yon lit pandan 13 lane nan Revolisyon ayisyen an, ki te dirije pa revolisyonè tankou Tousen Louvèti, Jan Jak Desalin ak Anri Kristòf. Premye janvye 1804, Ayisyen te deklare endepandans kont kontwòl fransè yo, epi yo te selebre liberasyon yo lè yo te manje pa lòt bagay men soup joumou. By eating what else but soup? Josh Levi, majistra Hollywood, Florida a, te kontan paske nan vil li aktivite fèt endepandans ayisyen an te òganize. Bon fèt endepandans tout moun. Nou rekonesan pou evenman sa a ki òganize isit la. Bon jounen endepandans. Komisyonè Miramar lan, Alexandra P. Davis, pa t kache santiman li genyen pou Ayisyen. Nou tèlman fyè de frè ak sè ayisyen nou yo, yo te premye repiblik nwa e nou gade yo. Jodi a, se yon jou trè espesyal nan kominote ayisyen an. Mwen se yon komisè nan vil Miramar, e nou gen anpil sitwayen ayisyen la ki se Ayisyen Ameriken. Nou sètènman jwi jounen an avèk yo paske mwen konnen li tèlman espesyal pou yo. Mwen te gen bèl soup joumou nouvèl ane a. Mwen gen dwa pa di non an tèlman byen, men li fè m sonje sa nou rele yon soup joumou an Jamayik. Li trè rich, e tande istwa dèyè li jodi a, mwen vle di, li te trè emosyonèl. Kounye a nou isit la, epi nou ka jwi soup nasyon zile Ayiti a, ki reprezante nouvo kòmansman endepandans ayisyen an anpil ane de sa. Sitwayèn sa a ki gen 45 lane ap viv Etazini, te anvi al pase fèt endepandans lan Ayiti. Mwen ta renmen pase fèt sa a lakay mwen Ayiti, men akoz de sitiyasyon Ayiti mwen pa ka ale, sa fè m mal anpil, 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 anpil. Donk, pou fèt endepandans sa a, pa gen moun ki ka ranplase l, paske l te fèt, l ap fèt e l ap refèt ankò e pa gen moun ki ka chanje sa. Se endepandans nou, se peyi nou, Ayiti ye, Ayiti cheri nou, no matter what, on lè fò nou retounen kanmenm nan peyi nou Ayiti. Victor Abus, prezidan yon òganizasyon k ap travay nan edikasyon, mande pou nouvèl ane sa a pote lapè pou Ayiti. Bon, jou premye janvye, se yon jou de souwè, ou swete moun yo bòn ane, bòn e erez ane 2023. Mes souhaits de sante, siksè, pwogrè, dolarite pou ki pa, paske nou konnen nou bezwen lajan pou n viv. Epi tou pou gen inyon, lapè, se sa nou bezwen. Jeanty Augustin Junior, Miami, pou Lavwadlamerik.